kòmsi souf mwen ap koupe, batman kè m prèt pou rete. Mwen tankou yon prizonye ki kondane avi nan prizon lanmou. Tankou yon kriminèl ki san dwa ni avoka. Sa gen la menm? Atò, sa gen la menm? Poze, kòman bagay yo ye menm? M la, m poze wi menm. W ap travay, gen anpil bèl bagay wi. Wi. E sa, e konsa moun travay menm. Pase m kwè nan ou, m konnen sa ou ka fè l, gade. Bèl bagay. Wi, m toujou gen bagay sa. Se sa, men apre sa menm, sa k gen menm? M la, m poze menm. Sa k gen? Sa k pase? Gen pwoblèm? Ou pa manje? M manje, m manje menm. Enben di m non, sa k gen? Sa k tonbe? Pale m de fanm nan menm. Sa fanm nan di w? Li di w wi kounya? Yo, manzè di m yon bagay yo. Pou jan w ap viv avè m, m wont. M pa konn m pral di w sa manzè di m nan menm. Kisa l di w? M pa wè kote m ta kòmanse la non menm. Non men di m sa l di w, si l di w wi, di m wi monchè. M sot nan wè manzè ankò la, aprè sa, sè la pa byen viv avè l, li t ap chache travay bagay sa yo. Bon, m te jis pale avè l tou pou wè si te ka pran plas, paske nou bezwen lòt moun nan kay la, ou konprann. Men, manzè di m konsa, li pa renmen w bagay sa yo. Li pa renmen? Li pa konn sa l vle, sa l di w? Manzè mwen li renmen. Ou menm li renmen? Li paske nou te konèt depi Ayiti. Yon bagay sa yo. Non, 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 non. Ou wè sa w di m la? E pa ou di m se fanm, ou di m fanm nan se mwen li ou li renmen? Wi, men. Non, non. E pa pou mwen w t ap pale? M t ap pale, men. E kòman l fè di w se ou li renmen? M pa konn se sa l di m. Non, fanm nan pa ka di w sa. Ou wè si w t ap pale pou mwen, li t ap di w se mwen li renmen. Li pa ka di w se ou li renmen. Ou pa di l biznis lan se pou mwen, se mwen ki mete w la, se mwen ki voye chèche w Ayiti, li pa konn sa. Li konn sa. Bon, ou wè, ou wè, ou wè. Sa l wè nan mwen li renmen la? Non, non. Manzè di, mwen te vi Ayiti, te pa vini, se paske m pa t konn pale avè l byen, sa fè m pa t janm pale avè l. Brother, m ap di w yon bagay. Ou konn sa k gen? W ap fè jan w konnen douvan fanm nan. Ou wè si sa, ou pa ka fè l, m ap just back ou Ayiti, brother. Paske sa, m p ap ka pran l pou ou. M depanse ki mil kòb, gade, m vin avè w isi, men m mete w nan yon biznis la, ou chita, ou pa nan pran solèy, menm jan ak vakabon nan lari an k ap pran pil solèy nan travay konstriksyon, gad jan m mete w la, epi kounye a w vini, menm sa w pa ka fè pou mwen. M di w pou w pa nan fanm mwen, kounye a w ap di m fanm nan di w se ou l renmen. Kòman? Bon, kisa fanm nan wè nan ou la l renmen la? Men, brother, ou konn sa k gen? Ou gate san m la. Degaje w, fè jan w konnen, ou mèt Janjak pou w ban m fanm nan. Sinon, m ap back ou Ayiti. M ap back ou Ayiti, m p ap ba w anyen, w ap retounen jan w te vini ak manje mizè Ayiti. Ok, m ba w, m ta swete lè m retounen ankò, pou se pa sa w vin repete, brother. Enben ok. Fò. Sista? Pa gen moun. M ap fè ti travay, m ap vini wi. M pral dèyè ti travay deyò a. Ki mele manman w? Bon, se mwen te mèt tou ret nan lari a nèt. Enben ok sis, m ap vini. Ok. M ale wi. Oh oh! Sa w gen w di m ale konsa? M pa di w se mwen mèt tou rete nan lari a? Ou nan lari a kèk nèg ou prale la wi. Non ki bagay nèg sa? Kote m jwenn nèg sa? Non gen pou wè kèk nèg ki gen randevou la lè w ale epi l di m l ap vini al dèyè travay. Ah bon, ap bon nan Sendomeng. Monchè leve gason, maten midi swa. M pa ka leve sou, m pa ka leve sou sa non. Mwen poko bezwen moun. Lè m bezwen moun nan paske la se manje nou fè la men pou moun nan yo pa sitèlman sou fasil. Lè m bezwen moun m ap fè konnen. Kòman la sa yo te pouse nou lakay sè la? Wè kòman lavi a bèl pou la. Lavi a se yon boul li ye. Men se pa pou sa k fè m pa ba w travay la non, se pa paske m pa ba w non, m poko bezwen moun. E lè m bezwen moun m ap fè w konnen. Ebyen, ok, dakò. M ap sove w ale paske m bezwen travay la anpil. Dakò, m ap fè sa la toujou prè. Ok, dakò, m ale wi. Ok, dakò. Dakò. Alo? Sa gen la? Sa gen la? Sa w ap fè nan zòn nan la? M wè la souvan wi. Ah pitit, ou konnen m te deja pale w bagay, yon ti travay m t al dèyè la. Kounya m rive yon kote, m parèt kot yon dam. Kounya m di dam nan m bezwen yon ti travay. Kounya medam nan di m konsa yo poko bezwen moun. Lè yo bezwen moun n ap rele sè m nan. Men gon jou m te fè malere a wè pa dam sa. M pa menm fin kwè l ap ban m travay la vre. Ou wè, apa lè w maledve l pa bon vre non. Men sipoze ta peye m. Sa di sè w la pale anpil toujou. Wi, li pa janm fin pale pitit. Kounya la se pi mal. Se pou bout pantalon l ap pale. Se pou m al travay. M di m pral travay, m pa gen pwoblèm. Pou m al travay? E, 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 e Alex menm? Sa k pase? Di m non. M di w misye pase la. E vre kilè? Misye te pase la yè, yè bò inè konsa. Kounya m pale avè misye. M te di misye te renmen m pale avè l. Men m santi fò m ta mete misye alèz pou jan m. Non. Sa m te di w deja? M pa t di w non? Non men. M te di w non. Pa met misye alèz paske nou n ap jwe yon kou avè l. Ou pa m di w a konprann mwen. Li pa bon konsa. Son moun ki sensè m ye la, m deja mete misye alèz. M di misye ke ou pa renmen l kèk bon bagay. Bon m jis pa resi la fò jwenn yon ti travay la bay. Misye fè m konnen ke se ou li bezwen, ke bagay sa, ki bagay m ap di ki bagay, de nòmal bagay. Misye jis arive met men nan kou mwen. M te di w pa di sa. Paske m pa t gentan pale avè w, m di w pa di l anyen jis n ap jwe wòl, n ap jwe jwèt la avè l. M pa t ka pa di misye sa. M pa t ka pa di sa. Sa vle di ou twò bay. Anben alèz ou twò alèz monchè kounya la si l di w konsa l pap kite w nan biznis li ankò. Sa pa enterese m menm paske pou moun m kwè pou m fè nenpòt bagay. Si misye Men sa l di w menm lè w di sa? Misye di m anpil bagay wi menm. Bagay ou pa ta imajine misye di m. Oh oh kisa konsa? Deja la deja wap di yon sè w la pa vle. Si ou t koze ti moun dayè se travay wap mache chèche bagay sa yo. Yon afè kòmsi yon koze ou te bay. Wi. Mwen tap di la. Bon, dayè ou banm yon chans. Pou m repare tout erè m te fè. Tout bagay lèd mwen te di lè m t Ayiti a. M vin rann kont vre ke m renmen w anpil. Ke ou bon toujou nan kè m. Se sèl ou menm k ap ka konprann bagay sa a. Pa janm sa posib pou mwen bay yon chans. Men men m kwè m ba w chans lan deja. Ou kwè sa? Wi, m ba w chans lan deja. Bon apre ou di ou pa rayi m, ou di ou renmen m byen apre men ou poko janm di m ke ou dakò ansanm avè m. Enben wi, m dakò ansanm avè w men. Ou serye nan sa w di a? Wi. M ta swete tankou ou ka fè sa se yon bagay serye. Enben wi, m pa dakò ansanm avè w. E pa bagay jan mezanmi la. Non. Gade ou di sa menm se yon ti bwèt fò w ye. Kòman? Alexine. Ebyen, kòm ou te cho, ou te cho menm talè la. Non, nou prale. Ale, m pral kondwi. Lè w rive pa nan bay, e kounye a m panse ke bagay yo ap vin pi fasil menm.